Mwen gade videyo PLVI Production yo pa vre? Oh, ou pa vle abòne? Abòne ak chanèl la pou ka jwenn plis videyo PLVI Production ap lage. Let's go! Oh, mezanmi pitit lo wi. Gad jan ti gason konn abiye. Ti gason konn abiye. Li gen lajan. Li santi bon. Ah, ti gason pa menm ka avèk Sonsonn ki santi wen an non. Mesye ooh. Gade mesye, ti dam nan fin di li renmen avè m pou pwen. Nan li di m oh l kite m, li menm ap di m li pè. Sa m wè pou li, e swa nan gonm li pa wè m non. Fò m jwenn yon plan pou manzè kanmenm. E manzè pa ka ban m vag konsa vre, manzè pa ka ban m vag. Bon m di w, fò m jwenn yon plan menm si e manje m manje, non m pap manje. Men fò manzè ansent pou mwen kanmenm. Hey, hey, pitit, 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 kòman w ye pitit? Ah, pitit, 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 ah, ou konnen. Trè byen, wi, trè byen. Ah, e sa m konnen pitit, e sa m konnen w pa pa byen depi aprè ti bo w te vin fè pou nèg la nan sal la. Hey, pitit, kòman pou nèg sa ye menm? M pa janm wè l non, ou konnen lekòl la fon ti fèmen. Ah, pitit, pitit, m pa wè nèg la non, m pa wè nèg la non pitit. E ou menm, kòman pa w la ye? Ah, ah, pitit, ou konnen m gen mennaj w ap pase m nan tenten. An palan de sa, ou wè nan krèy pwofesè a te di li y ap fè a? Mwen m ap la wi menm. Pitit, pitit, kòman m prale a menm? Kòman m prale a? Pou nèg la prale tou, e krèy tou pral fè e menm. Ah, ah, wa sonje krèy la e pa sèl nèg ou an k ap ka frape w, k ap ka wè fas queen ou an. An palan de sa, fas queen ou an gwo. Se pa nenpòt moun ki ka al nan krèy la non pitit. Ah pitit, men gwosè flash queen nan monchè, pa fè sa. Si w vle n ka al nan douch la pou m montre w li wi. Se pral kraze peyi a. Ah pitit, ah pitit, m pa nan pen mouye avè w vre, pa fè m sa. M pa nan zepòl kase avè w. Gade jan manzè soumoun, w ap fè zepòl kase w avèk moun ki konn fè l avè w deja. Ah pitit, ah pitit, ann kite sa mwen sou zen w ka kanpe la. Konnen w zenyèz ou ye. Ey, an palan de sa, kot direktè a sot avèk bon pwofesè? Se sa. Ah, pwofesè a bon m renmen jan l travay la wi. Li pale tout an ti krèy li, se ti biyoloji, e m renmen jan l fè biyoloji nan ti biyoloji pratik li. M renmen l, e ou menm, ou pa renmen l? Ey, pa renmen l pitit, pa renmen l. Anvan ane a fini, fò m bat m pran wawonn nan men l paske si m pran wawonn nan men l vre, m ka al lakay li paske nèg sa gen gou, li gen feeling. Ah, e sa m konnen pitit, e pa ou menm? E sa m konnen? A men pitit, m ale wi, m ale wi pitit. E vre pitit, e vre, anben lage non, ale non. Dakò n a kwaze yon lòt lè pitit. Ah, pitit ou fè m bliye bò chita wi. Ah, pa gen pwoblèm pitit, m ale, m ale, men fò w sonje krèy la wi. Èske manman w la m ap pale fò konsa? Fò w sonje krèy la. Ah, pitit, men a pa la, men a pa la pitit, ou te mèt pale jan w vle pitit, men a pa la. Pale pitit, pale. Ah, m konnen mennaj mwen ap fache paske m p ap fonksyone sèlman ale menm. Ou konnen nou menm e ti bisiklèt katye nou ye. Oh, oh pitit, bisiklèt katye menm. Ah, m pa dakò sa avè w non manman, m pa dakò sa avè w non manman. M ale tande, m ale, m ale, m ale pitit. Pa gen pwoblèm non zanmi pa m, pa gen pwoblèm, n ap kwaze yon lòt lè. Oh oh! Gad on tenten. Genlè nan rèv m ye, m pa kwè Tony ap pale a ti dam nan vre. Ee, ee, m wè fanm nan kontan wi, genlè misye di l on pawòl ki fè kè l kontan, piga renmen misye di fanm nan l renmen l non frè m. M ap tiye misye wi misye pou sa.